reyèl. Lanfè reyèl. Donk, aswè a la, mwen kanpe pou m kapab temwanye la grandeur de Dieu e pou m di lemonn antye ke Bondye reyèl. E an menm tan, gon lanfè k ap tann tout moun ki pa resevwa Jezikri kòm sovè yo. E pou nou kout, si m ta pran pale de sa m viv, aswè a pa t ap sifi, paske m ekri yon pakèt paj deja de sa ke m viv depi m te malad, mas 2013. M fè anviwon 3 zan edmi kote mwen pa t itil anyen a kò m, lespri m, nanm mwen. E m te vrèman twouble paske m pa t nan monn sa a ditou. Se lò m te frape par le monde invisible de Satan, ki te mas 2013, mwen te wè se yon pèsonaj ki debake epi ki tonbe tire sou mwen. Men pandan l ap tire sou mwen, tout zam li tire yo, m wè m gon abiman fè sou mwen, l pa pran m. Men m wè l rale on nyaj ki sot anlè epi k desann sou mwen. Depi la, m pèdi konesans mwen epi m frape. Men pa Bondye ki te bay papa nou, pastè Amel, levanjil sa a, men jodi a, levanjil sa a rale m nan lanfè, li mete m la a. E tout peryòd sa yo, mwen pase anpil sit monn envizib. Yo jije m anba dlo, yo jije m anba lanmè, yo jije m nan yon pakèt planèt anlè. M antre nan twòn Satan, Satan wè m, m wè l fasafas, li pale avè m, li bat mwen, e m retounen. Sa m te pral viv, se yon lè, pandan m ap soufri, epi m wè yon men ki sot anlè, avèk yon pil nyaj tou de nwa, epi ki pran m. Lè sa a, gon ekip ki t ap priye avèk mwen a midi. Epi pandan y ap priye avè m nan, m tande y ap priye avè m, men epi m wè m deplase, y al avè m. Men an pase anlè avè m, epi lè l rive anlè, m pa tande anyen ankò, m pa tande pèsòn k ap priye, sèlman m ap di Jezi kote m pral la. Epi men ap pran m, epi m tande yon vwa k ap ri e k ap di, bon, nou pran w. E lè m rive nan espas anlè, epi l lage m. Kote l lage m nan, mwen m ap tonbe. Epi pandan m tonbe, m wè yon pòt ki ouvè, epi ki vale m. Epi pandan pòt la ouvè, m ap desann, m ap desann, m ap desann, m ap desann. Men lè m rive, m tonbe nan yon mond, yon gwo mond. Epi lè m gade, m wè l make, Bienvenue au lieu de tourment. Epi m wè yon gwo baryè ki ouvri devan m, m wè de bouwo demon k parèt, youn pran m agoch, youn pran m adwat, epi yo plonje avè m. E pandan y ap plonje avè m avèk yon vitès ineksplikab, m pa ka eksprime m. E pa nan sonj, e pa nan sonj m ye. M pa la, e lè sa a, e m kwè ke Manmi Amèl te fenk vini lakay li, m te kouche. Tout moun pa wè m, yo konnen m la, y ap priye, men m pa la, m pa tande anyen ankò. Se pandan yo t ap priye avè m epi m pa la. Donk, epi m pa konn sa k ap pase sou latè ditou, sèlman m wè m gentan nan lòt mond lan. Pandan demon yo pran m epi yo antrave m, baryè a ouvri, yo antrave m nan twazyèm baryè, yo parèt nan kat, nan dezyèm, yo parèt nan twazyèm, epi yo lage m. Kote m antre, nan sal kote m antre a, m gentan tounen vè. M wè m tounen vè, epi m santi m lopwob. Tou nòmalman, m konnen m te konn tande lan Bib la lopwob, epi m wè m tounen lopwob. Epi m ap chache pou m ta gen kontak ak Bondye, m santi tout kontak mwen koupe nèt. M pa gen Bondye, m pa gen anyen ditou. M di Bondye, e pa e lan lanfè m vini. Sa m vin fè la a? Men nan kè m, m ap di sa. M di, Seyè, e pa m pèdi, e pa m tonbe nan lanfè. Epi pandan m ap di sa, gon demon ki te bò dwat mwen an, pandan gon lòt ki rele l, li fè siy pou y al mete m nan yon kazye. Paske lye de touman, li sibdivize pa kazye. Epi m wè m tchap, m envizib. Y ap chache m anndan mond lan, yo pa wè m. Y ap chache m. Men m wè m wè yo, yo di kote l fè la? E pa l sove sou nou? M wè y ap gade m, m pa wè. Mwen menm, m tanmen kouri anndan mond lan, m tanmen kouri pou m wè si m a sòti. Men moun yo, mezanmi, tout moun se vè yo tounen. Tout moun vè. Genyen ki kouche, genyen ki met ajenou, genyen k ap mande kilè m ap tounen ankò. Gen k ap chèche sove. Gen moun demon ap maltrete yo. E gen, lè m rive yon kote m wè gon mi, m ale pou m foure kò m, pou m wè si m ta sove, m wè yon pakèt babele k pase anlè, men m pa ka sove a. Epi m retounen ankò pou m al travèse pou m wè si m a sove. Men chak fwa m ap bat pou m ta sòti nan mond lan, e kòmsi m wè mond lan vin pi laj. Men tout moun yo ap rele. Sèlman sa m obsève, m wè chak kazye yo gen non zèv de la chè. Tout sa w wè Bib la di. Gen kote se pou mantè, gen kote se pou malfetè, gen kote se moun k ap bwè kleren, gen kote se pou masisi, gen kote se pou lesbyèn, gen moun, tout sa w wè Bib la kondane lan, nan zèv lachè yo, yo an gran pankat. Epi depi w rive, gon pakèt demon yo pap yo pran yo mete w la. E demon yo se sa y ap fè, y ap klase. Y ap chache kote pou al nan kazye pa w la. Men, m wè moun mwen rekonèt. M gon mesye bò lakay mwen ki te mouri, ki te legliz, m wè l la. Gon moun isit tou ki te legliz la, m wè l la. Men y ap bat yo anpil, y ap soufri. Epi, kretyen pa bagay piti non, reyèl wi. Epi, menm kote a m santi nanm mwen sèch, m pa gen vi ankò. M santi m dezakse tout bon, m pèdi tout konesans. Men m wè m nòmal, m wè m viv tout bagay. Moun yo ap kriye. Gen moun ki di, kèt, kilè m ap reveye lan rèv sa a? Kilè m ap tounen sou latè ankò? Men chak moun gon bagay y ap di. Men, pandan m ap kouri pou m wè si m a sove, si m a tounen, m tande yon kantik k ap chante. Avec vous, toujours avec vous, jusqu'au jour du dernier rendez-vous. Avec vous, au milieu du danger, à l'heure de la détresse, qu'il soit votre forteresse, qu'il soit toujours votre bon berger. Avec vous, toujours avec vous. Oui, qu'il soit tous les jours avec vous, avec vous, avec vous, toujours avec vous, jusqu'au jour du dernier rendez-vous. Epi, kantik la bon. Epi, m santi m ap tounen. Lè m ouvri zye m, m wè tout ekip sòlda yo ap priye avè m. Lè sa a, manmi te la, e lè sa a, apre m vin aprann, lè manmi vini, li wè m mouri, l al di papa, men Èmas mouri anba wi. Papa poze l. Papa di m pa t gen randevou mouri. M tounen. Syèl reyèl. E tout sa w wè papa t ap eksplike yè swa de lieu de tourment, m viv yo. Depi w parèt, ou tounen yon couche de verre. Couche de verre. E lòt kote m te rive, m pral fini la lan dezyèm faz la, se yon tinèl. M parèt, m sote sou yon tinèl. Pandan m ap desann, e sa Bib la di a reyèl. Séjour des morts pa anlè, se anba l ye. Lanfè pa anlè, se anba l ye. Tout sa m ap viv yo, se desann mwen m ap desann. Tinèl sa, m wè m tonbe ladan l tèt anba. Epi m ap desann. Men pandan m parèt anndan tinèl la, gon flam, gon vapè ki soti anndan twou a k ap soti deyò. E otomatikman m parèt sou tinèl la, m gentan sèch, m tounen poud. Sa m ap di la, ou ka pa konprann li. Men m viv li, men mwen m pa ka eksplike kòman m tounen poud la. M wè m sèch, men m ap desann. Pandan m ap desann, m tande yon vwa k ap sot anba nan pwofondè, k ap di, Lanfè pou Edra, lanfè! E chak fwa l ap di lanfè pou mwen, epi m ap desann ak yon vitès. Men sèl sa m ap di nan kè m, m di, Seyè, èske pou lanfè menm m te travay? Epi pandan m ap desann, men sa k anndan tinèl la, li efreyan. Li gen yon odè nozeabond, yon odè ki vrèman ou pa ka respire, ki vrèman santi. E men m wè e ladan l m ap antre, epi li vrèman epès, yon fènwa. Epi ou tande de kri, de kri bèt, yon seri de bèt, e kòmsi e nan bouch yo m pral tonbe. E kòmsi anndan yo m ap tonbe, m tande kri yo, y ap gwonde. Sa yo rele les démons de l'enfer. Wi. Se konsa yo rele les démons de l'enfer oubyen l'ange de l'enfer. Wi, se kòmsi pandan m ap pase a yo pran sant mwen, yo santi yo ta devore m, yo ta tou pran m, men sèl sa m ap di nan kè m, m ap di kote m pral la. Kretyen, e kòmsi m fè yon ane nan wout. M ta renmen n konprann wi. E kòmsi pandan m ap desann nan se yon ane m fè nan wout, m poko janm ka rive kote m prale nan kèlke segond m fè a. Jezi. E m pa ka jwenn pwofondè, gon distans m rive, m tande yon vwa k di aktyèlman li atake pwofondè de l'abîme. Sa vle di m potko janm rive nan fon an. Epi pandan m ap desann konsa, m tande yon vwa k sot nan syèl ki di, Syèl! Epi, pandan l di, Syèl pou Emmas! Epi m kanpe. M sispandi sou tou a. Men m ap tann yon lòt sekou. M pa ka moute, m pa ka desann. E m tande lòt syèl, lòt vwa sot anlè. Li di, Syèl! Epi m moute. Pandan m ap moute, vwa anba a repete ankò. Li di, Lanfè! Epi m detache ankò, m ap desann. E kòmsi anndan tinèl la, m ap fè yon va e vyen. M ap moute, m ap desann. Men kòm m pa t pou lanfè, kòm m te gintan gon so sou mwen. Batay la, wi, e sa yo rele batay la, wi. Kòm kòmandan papa m, pastè Amel te gintan siyen l pran m kòm pitit li, li mete m lakay li. M pa t ka ale. Epi, nan dènye vwa a, vwa a sot anlè, li di, Syèl, m gade m wè on tapi, on vwal ki sòti anlè, epi k dewoule. Epi li vloup, li vlope m, epi l moute avè m. Epi m tounen. An nou ede m di mèsi Seyè. Mèsi Senyè. Gade sa e pa anyen, yo tiye m, yo dekapite m, yo koupe tèt mwen, yo koupe pye m, yo tchake m, yo fann mwen, yo separe san m nan tout mond envizib nèt. Lè pastè Amel ap mennen operasyon sou mwen, lè m pral delivre, m wè m pa gen tèt, m wè m pa gen pye, m wè m pa gen bouch, m wè m pa gen je. Men wi. Chak fwa m di papa m pa gen tèt, papa di m ba w tèt, m wè m gen tèt. M di m pa gen pye, li di m ba w pye, m wè m gen pye. Li di m pa gen bra papa, m wè m gen bra, li di m ba w bra. Alelouya! M di men vè sou mwen, men vè sou mwen, men y ap mòde m. Papa di m ba w san, ke vè yo mouri. Epi m wè vè yo sot sou mwen. Bondye beni w. M a kontinye pale. E m ap di lemonn antye, e pa Bib ankò, e pa sa m tande, men se sa m wè, se sa m kwè, se sa m viv. Lanfè reyèl. Gon dife k ap tann ou. Depi w kite w chape, ou kite kò fizik sa, depi w pa aksepte Jezikri, dife a pral vale w, gon bouch ki ouvè anba a. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni.